Monchè, lè bagay gen fanm nan kay la, se yon pwoblèm. Ou mal pati. Se yon pwoblèm. Aprè m ap gade yon match Ayiti Brezil, epi vwazen an bò lakay la, misye te nan lari. Misye rele m, frè Chwayote, sa k ap fèt la? Ban m di w non men, kòman tansyon match la ye la, vit! E nèg yo bay pou Neymar bay Ayiti yon gòl. Match 3 0 a wi. Nèg yo bay pou Neymar bay Ayiti yon gòl. M nan la menm menm menm. Epi, m nan menm jou, m al wè Ayiti m sou menm. Fran Ayisyen, m ap chofe. Ekip mwen ap byen jwe fas Brezil. Ekip mwen ap byen jwe fas Brezil. Men misye rele m, wi, m tande yon gòl wi, kòman tansyon ye la bagay sa yo. Franchman, piten misye pa di m sa, misye deranje m nèt la. Sa w tande a, tansyon match la bese, tansyon m monte. Ou pa ka pale avèk anyway ni guys. Epi se yon bandi. M te kontakte. Bezwen di w 1 a 0. M di a gen espwa toujou. M di gen espwa, m di gen espwa toujou, nou ka bat. M di gen espwa toujou nou ka bat. M di gen espwa toujou nou ka bat. Sa pa nou ka bat. Vit! On dezyèm gòl pati ankò. Woy. Nou mouri. Monchè la, m pap ba w manti, nèg la retounen rele m ankò mèt la. Ou konprann? Mwen m pi gen sa ap ranje kò m, ou konprann sa m di w la? On ti kè m glase. Nèg la retounen rele m ankò. Men on lòt gòl pati wi. Ayiti k bay li. Oh! Lè w gen yon vwazen k pa gen tele lakay li, se pi gwo pwoblèm mèt la. Epi, oke, m wè sa te ka rive m tou, m pa gen tele lakay mwen. M di misye bon, yo de swa Ayiti, jantiman, men m konsantre m toujou. Ou konprann? M pa fè ti fas, m abitye fè koup di mond deja. Nou gen gwo jwè. Nou gen gwo jwè. Ou konprann? Nou gen Nemou Jean Baptiste, atakan. Nemou Jean Baptiste ki atakan. Nou gen gwo jwè, nou ka fè sifas. Anmwe! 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 Ou konprann? Epi, la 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 la, vip! Pèp ayisyen nou pral kriye. Bebeto, Romario fè pas la ba Bebeto, Bebeto fè yon lòt gòl, 3 a 0. Sa pa grav, 3 a 0, se ti bagay ti bebe, ti jwèt bebe. Ou konprann? 3 a 0 se ti jwèt bebe, nou abitye fè sifas toujou, nou ka kenbe. Gade bobo. Ou pa mande m lapawòl. Wè, ou gen fanm se yon pwoblèm, ou pa gen fanm se yon lòt pwoblèm ankò. Ti John tou koupe sa. Yeah, m pran l. Tou koupe l. Madanm mwen, oh cheri, cheri, Ou te lave veso yo? Ha! Dezon reponn. Kòmsi m pa tande l. Li retounen ankò. Cheri! Cheri! Ou te pase twal mouye? Tande byen wi peyi a! A, la m wè s on pwoblèm l ap chache avè m. Yo deja ap mennen sou ekip mwen, m wè s on pwoblèm l ap chache. M pa okipe l. Li moute l desann, li moute l desann. Vip! On twazyèm gòl ankò. Woy, nou mouri. A la m fache. Vwazen an rele m bloke misye rapid, otomatik m bloke vwazen an. Se lè sa, monchè m manke mouri wi. M manke mouri. Se lè sa, li gen foli pale fransè. Oh chérie, tu as laissé tes chaussures sur la table de la cuisine. Pèp ayisyen nou pral kriye. Di ta gueule! Oh oh! Hey! Mesye nou pa mande m pawòl. M bliye si se madanm mwen ki t ap peye kay pandan 6 mwa m p ap travay, m p ap fè lou, m p ap fè lejè. N a devine rès la. Oh! Hey! Tendeng! Tendeng! Kout vè agoch. Tendeng! Tendeng! M ap eskive. M ap eskive vè isi. M ap eskive vè lòt bò. Eskive vè isi. Eskive. misye fè lòt bò. Lè m wè vrèman vre l ka fè yon bòt sou mwen, oh oh, m ale pou m wè si m antre anba tab la. L ap pi grav toujou. Se konsa m tande yon kastèl pase nan tèt mwen, keng! Chè, la a m patnè. Chè, s on pwoblèm. S on pwoblèm wi. Sa w tande a la tou pitit gason m, he, m pa bezwen di w kòman rès la fini. Pa bezwen di w, m pa gen aksè avèk televizyon, m pa gen aksè avèk frijidè. Bon, men m dòmi an frè m san kachèt wi m dòmi.